Bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou leve, kòman nou pase nwit nou, nou espere a Jezi ou dòmi, ou leve, e maten an ankò ou gen souf w ap respire, e nou beni non le Senyè ki pèmèt ke sa rive, petèt ou nan yon difikilte, ou nan yon sitiyasyon difisil, ou pa t dòmi byen, ou nan soufrans, petèt ou lopital. E depi w ap respire, se pou w di Bondye mèsi, paske gen moun ki pa gen opòtinite ke ou genyen, gen moun ki te kouche menm jan ansanm avèk nou. Enben, maten an, li pa gen souf ankò, malgre alam nan ap sone, enben, se nan mòg yo prale avèk yo. Men nou, le Senyè ban nou privilèj pou nou vivan ankò maten an, gen rezon pou nou di Bondye mèsi. Nou salye w dans le nom de Jésus. Nou konnen vwa sa a se vwa Sè Lancy depi n tande li. Se yon sèl kesyon, an nou li, an nou medite, an nou pratike pawòl Bondye. Pa bliye, e pawòl la se konstitisyon Bondye, e se lèt ke li voye ban nou, nou menm ki legliz, ki fiyanse li. Plis ou konnen lapawòl, se plis w ap ka priye pi byen, se plis w ap ka batay avèk ènmi an. E ènmi an konnen sa byen, li fè an sòt ke nou pa konnen pawòl la. E pawòl Bondye di nou sa wi, nan dènye tan, gen moun nou va gen demanjezon pawòl la. Nou pa vle tande l, nou ka fè yon pakèt tan ap loure, fè anpil tan ap chante, men depi w tande se lapawòl, dòmi pran moun, pa gen twòp enterè. Enben, an nou pa kite pwofesi sa li akonpli nan lavi nou. Enben, nou menm n ap li, n ap medite, n ap pratike, e konsa nou va grandi nan lafwa nou. E si ou poko kòmanse, jodi a menm se yon bon jou pou kòmanse. Si ou kanpe, enben, rekòmanse. Si ou te kòmanse, enben, kontinye. Nou salye tout zanmi k ap swiv Pran Kouraj sou wout la. Nou di ou mèsi paske ou toujou prete nou zòrèy ou. Mèsi paske ou like. Mèsi pou moun ki pataje. Mèsi pou moun ki kite kòmantè pou nou. N ap toujou ankouraje ou pou fè sa e sitou pataje paske gen moun ki nan sitiyasyon difisil. Ou pa konnen ki tou pre ou, men lè ou pataje, ou ede l ankò pou li rekanpe, pou li reprann e fòs li ankò, pou l repran chemen an ankò. E nou konnen ke Bondye p ap manke pa devèse gras li sou ou. Nou salye tout zanmi pastè nou yo ki ankouraje nou, ki priye pou nou, ki voye referans pou nou. Ke Bondye devèse gras li nan lavi w. E nou salye e kolaboratris nou, Sè Julia, ki ankouraje nou, ki e fè mesaj la rive vin jwenn nou. Nou beni non le Senyè paske li mete li sou wout nou pou nou fè yon ministè ansanm. Bondye beni w, sèvant Bondye. Jodi an, nou nan Sòm 22, se vrèman yon bèl sòm, e li long tou, nou pa pral li l non. Nou prale e gade ansanm kòman e nou pral gade ansanm ki pwovizyon ke Bondye fè pou nou nan sòm nan. Nou abitye li e sòm nan avan, men jodi an nou p ap fè sa non, n ap prale dirèkteman nan sòm nan. E sòm 22 a ankò, se yon sòm ke David ekri e nou wè ke yo mete kòm tit lapriyè yon moun ki gen kè sere ansanm ak yon chante pou fè lwanj Bondye. E nan sòm nan, nou wè ke David ki nan yon sitiyasyon difisil, men an menm tan li nan sitiyasyon difisil, l ap bay Bondye lwanj, l ap repase sa Bondye konn fè. Nan vèsè 2 a, li kòmanse pou l di, Bondye, Bondye m, poukisa ou lage m konsa? Poukisa ou rete lwen m konsa, san pote m sekou, san koute jan m ap plenn lan? Tout lajounen m ap rele ou, Bondye mwen, ou pa reponn. Tout lannuit m ap rele, mwen pa ka dòmi. Men se ou menm ki Bondye, ou chita sou fotèy ki apa pou ou a. Nou wè ke yon David ki nan yon sitiyasyon difisil e li sanble nan yon abandon. Tankou, se tankou kòmsi Bondye pa reponn li. Tout lapriyè li lapriyè, Lesenyè pa voye repons. Li eksplike, li rele Bondye lajounen, li pa tande, li rele lannwit, li pa tande, li pa ka dòmi. Mwen konprann ke nan mach nou avèk Lesenyè, genyen de moman konsa. Alò, se lavi nou de chak jou ke David ap eksplike nou, o, nou konn nan de sitiyasyon nou santi nou bezwen Bondye plis ke jamè. E pandan ke n ap di nou bezwen Bondye plis ke jamè, e se lè sa a nou pa jwenn repons. Tout lapriyè nou lapriyè, repons lan, o, sitiyasyon an long, repons lan pran tan pou li vini. E nou wè David ap viv yon sitiyasyon konsa, l ap di ke li rele Bondye lajounen, tout plenn l ap plenn, Lesenyè pa reponn li. Petèt ou nan yon sitiyasyon konsa, e ou priye maten, ou priye aprèmidi, ou priye aswè, e Lesenyè fè silans, se tankou e Bondye e pa tande w. Men pandan ke David ap rele nan pye Senyè, l ap di, Senyè, men poukisa w abandone m? Poukisa lè ou lage m konsa? Ou santi ke Bondye lage w, men Bondye pa lage w. Bondye vle nou viv de sitiyasyon konsa. E nan vèsè 4 la, David di, men se ou menm ki Bondye. Ou chita sou fotèy ki apa pou ou a. Menm si ke m pa tande w, sa pa fè ke ou pa Bondye pou sa. David nan sitiyasyon difisil ke li ye, men li konnen ke se Bondye k Bondye, e li kontinye di, pèp Izrayèl la ap fè lwanj ou. Zansèt nou yo te mete konfyans yo nan ou. Yo te fè ou konfyans, ou te sove yo. David ap raple l kisa Bondye konn fè. David ap raple l e byenfè Bondye. Li di, lè yo te kriye nan pye ou, ou wete yo nan move pa. Wi, yo te mete konfyans yo nan ou, yo pa t janm regrèt yo te fè sa. David sonje granparan l yo te konn mete konfyans nan Bondye, Bondye te konn tande yo, e granparan yo pa t janm regrèt paske se la ke yo te plase konfyans yo. Mes chers amis, lè nou nan difikilte, nan pwoblèm, nan sitiyasyon lavi difisil, se pou nou sonje, menm si nou nan sitiyasyon difisil, sa pa fè Bondye pa Bondye. Menm si l poko reponn nou, enben se pou nou sonje se Bondye ke li ye. Se sa David ap fè nou kwè. David, non sèlman li konnen se Bondye k Bondye, men li sonje kisa Bondye te konn fè pou granparan li yo. Sa ke m renmen, li di, yo pa t janm regrèt yo te fè sa. Moun e granparan yo pa t janm regrèt paske se nan Bondye yo te plase konfyans yo. Men, se pa moun mwen ye ankò. Se yon vè tè mwen tounen. Tout moun ap meprize m. Tout moun ap pase m nan betiz. Tout moun ki wè m pase m nan rizib. Y ap lonje dwèt sou mwen. Y ap fè siy sou mwen. Ah, se yon sitiyasyon ki vrèman delika, wi, ke David ap eksplike. David ap eksplike kòman Bondye pran tan pou reponn li, e kounye a l ap eksplike sitiyasyon an menm kòman li ye, kòman ke li genyen mepri, kòman moun ap pase l nan betiz, kòman moun ap ri l, kòman moun ap lonje dwèt sou li. Epi li di, y ap fè siy sou mwen, y ap di m konsa, jan ou te konte sou Seyè a, poukisa li pa delivre ou? Si Seyè a renmen ou, poukisa li pa ede ou? Petèt ou nan yon sitiyasyon konsa. Mwen konn wè sitiyasyon sa yo, wi. De moun ki konfye yo totalman nan Bondye, epi yo konn nan yon sitiyasyon ki vrèman delika ke Lesenyè poko reponn, epi ou wè se kòmsi moun nan vin desi de Bondye. Men poutan Bondye ap vini wi, men repons lan pran tan. Se tankou kòmsi fwa yo desi e pa gen moun ki mete konfyans yo nan Bondye pou Bondye pa aji pou ou. Menm si l pran tan pou l vini, men l ap vini. E David ap eksplike ke e Bondye abandone l, men nan abondan ke l ye a, e alò, li pa di Bondye abandone l, Bondye pran tan pou l vini, l ap di Seyè, poukisa w lage m kon l ap di Seyè a lage m? Epi, men pandan ke l ap di Bondye lage l, li rele l lajounen, li rele l aprèmidi, Lesenyè pa vini, epi li di, men, ou rete Bondye ki nan syèl la, ou rete Bondye ki sou fotèy ou. Epi li eksplike men kisa Bondye abitye fè pou granparan l yo, l sonje sa ke paran l te konn di l de Bondye. Kounye a la, pandan ke li fin fè lwanj sa pou Bondye, epi l ap di, men nan ki sitiyasyon ke l ye, li nan yon sitiyasyon kote moun ap pase l nan betiz, kote moun ap lonje dwèt sou li, kote moun ap ri l, kote ke li pa genyen pyès valè. Mes chers amis, sa konn rive wi. Ou konn yon kote, epi ou fin pase, tout moun ap ri. Ou santi ou jennen, moun ap lonje dwèt sou ou, pawòl ou pa gen valè, ou gen anpil mepri. Ebyen, se sitiyasyon sa ke David ap viv. Epi non sèlman l ap viv sa, li di moun yo ap di l konsa, jan w te konte sou Bondye. Petèt se sa wi moun ap di, ap di, men kote Bondye w la, ou pa bezwen pè. Bondye ap vini. Epi li kontinye pou li di, se ou menm ki fè m soti san danje nan vant manman m. Se ou menm ankò ki te pwoteje m lè m te nan tete, depi lè m te nan tete. Depi nan vant manman m, se ou menm k ap pwoteje m. Depi avan mwen te fèt, se ou menm ki Bondye mwen. Pa rete lwen m konsa. Malè prèt pou tonbe sou mwen. Mwen pa gen pèsonn pou ede m. Lènmi m yo anpil, yo sènen m toupatou. Yo tankou gwo towo bèf peyi Bazan, kote m vire yo la. Yo louvri bouch yo, ou ta di se lyon k ap gwonde, ki prèt pou dechire m. Ah, gen sitiyasyon ke w ye, w ap mande si w ap sòti wi. David kontinye nan sòm nan pou l eksplike Letènèl kijan ke l an danje. Men pandan ke l ap eksplike Bondye ke l an danje, men li di, men Seyè, se ou ki te fè m sòti nan vant manman m, men paske gen yon pakèt timoun ki te dwe fèt nan tan sa tou, men yo pa fèt. Men se ou ki te pwoteje m depi nan tete, se ou ki te toujou pwoteje m, se ou ki te toujou la pou mwen. Sa vle di, si m la toujou, ke ou gen yon plan pou mwen. David ap rakonte le Seigneur, men se ou ki te toujou pwoteje m depi nan vant manman m, se ou ki te toujou la pou mwen, se ou menm ki te toujou Bondye mwen. Epi li di, pa rete lwen m konsa, paske malè prèt pou tonbe sou mwen. Tout kote l vire, ènmi yo la. Yo sènen l toupatou. Yo tankou gwo towo bèf peyi Basan. Kote l vire, yo la. Yo louvri bouch yo, ou ta di se lyon k ap gwonde, ki prèt pou dechire m. A, maten ou ka nan yon sitiyasyon konsa, wi. Ou gen yon pèsekisyon nan kò w. Ou gen yon sitiyasyon difisil. O, ou gen yon lyon k ap gwonde, yon move nouvèl, ou gen yon maladi, ou al kay doktè, doktè di w konsa ke l pa ka fè anyen. Tout kote w vire, pa genyen bon nouvèl, bagay yo pa dous. Epi w ap mande kisa pou fè. David ap fè kri li monte kote Lesenyè. David ap eksplike Lesenyè kòman sitiyasyon an difisil. Li di, mwen pèdi tout fòs mwen. Petèt maten an ou pa gen fòs ankò. Ou prèske tonbe. O, petèt maten an ou santi ke fòs ou pa kapab. Men ou konnen, Lesenyè ap bay fòs ak sa ou k ap tonbe an defayans. Li ap ogmante vigè avèk sa ou ki fatige. David di, tankou dlo ki tonbe atè, tout zo nan kò m fin dejwente. Mwen santi kè m ap kase. tout zantray mwen ap bouyi. Ah, gen de sitiyasyon ke w ye, w ap poze kesyon, èske w ap sòti? Ou pa ka dòmi. E tankou David di, li di li santi tout kò l ap, tout zo nan kò l dejwente, li santi kè l ap kase, tout zantray li ap bouyi. Oh, mes chers amis, se pa kounye a non, nou wè David ap trase lavi l tankou se lavi pa nou jodi a. E gen de sitiyasyon nou genyen nan lavi nou, nan mach nou avèk le Seyè. Defwa n ap mande, èske nou se sèvant Bondye toujou? Èske nou se sèvitè Bondye toujou? Paske tout rele nou rele le Seyè, li pa reponn tout lapriyè ke nou fè, tout jèn ke nou fè, nou plen moun k ap ede nou priye, repons lan poko vini. Enben, ou konnen, menm si repons lan poko vini nan sitiyasyon difisil la, toujou sonje se Bondye ki Bondye w, menm jan avèk salmis David, e pa al rakonte lòt moun non, toujou rete nan pye le Senyè, menm jan David, David ap fè plent li yo monte kote le Senyè, epi l ap di Seyè, men se ou ki te toujou ede m, se ou depi nan vant manman m, se ou ki t ap pran swen m. Men kijan ènmi m yo sènen m, wi, yo toupatou, tout kote m vire. Ah, monchè, gen sitiyasyon ke ou ye, se kòmsi ou p ap sòti ladan l, wi. Epi, salmis la ap di, lang mwen kole nan fon bouch mwen, mwen santi m prèt pou mouri. Tankou yon bann chen mechan, yo sènen m, bann mechan yo fèmen m toupatou, yo kraze de men m ak de pye m, yo tou zo nan kò m parèt, y ap gade m, y ap veye m. David ap eksplike kòman sitiyasyon an difisil. E m ap gade e salmis David, sitiyasyon l ap eksplike, men se sitiyasyon nou anpil fwa chak jou, anpil fwa nan pwoblèm ke nou ye, nan lit de chak jou, e de moman difisil n ap pase, defwa nou lapriyè, repons lan lwen pou l vini, tankou jan m konn di, se tankou Bondye e dakò nou nan sitiyasyon sa a. Epi David nan sitiyasyon difisil la, li sonje se Bondye ki Bondye l, epi li di konsa, e y ap separe rad mwen. E li di, y ap separe, y ap gade m, y ap veye m, y ap separe rad mwen ant yo menm, yo tire osò pou rad mwen an. M ap mande èske se pa pwofesi ke David, se pa pwofetize l ap pwofetize e de e tan ke Jezi va vini, paske yo va tire osò avèk rad li lè yo fin mete l sou lakwa, yo pran rad la, yo tire osò. M ap mande èske se pa pwofetize tou David ap pwofetize nan sòm sa a. Epi li di konsa, pa rete lwen m konsa, Seyè, ou menm ki tout fòs mwen, prese vin pote m sekou. Pa kite yo touye m ak kout nepe, pa kite chen yo devore m. Wete m nan bouch lyon yo, delivre m anba towo savann sa yo. David ap rele pou sekou Bondye. David ap solisite èd Bondye. Enben, maten an, se Lesenyè ke ou genyen, wi. Rele pou èd non, rele pou sekou nan men l, paske se li ki ka fè sa. David di, ou reponn mwen, Seyè. M a di frè m yo tout sa ou te fè pou mwen. M a fè lwanj ou lè yo tout reyini ansanm. Nou tout ki gen krentif pou Seyè a fè lwanj li. Nou tout pitit pitit Jakòb yo chante pou li. Nou tout pèp Izrayèl la adore li. Li pa meprize pòv yo. Li pa fèmen je l sou soufrans yo. Li pa rete lwen yo. Lè yo rele li, li reponn yo. Li di, m a fè lwanj ou pou sa ou fè nan mitan tout moun yo lè yo reyini. M a fè sa mwen te pwomèt ou yo devan tout moun ki gen krentif pou ou yo. Pòv yo va manje mi si yo kapab. Moun k ap chache Seyè a va fè lwanj li. M ap viv ak kè poze pou tout tan. Tout nasyon yo va sonje sa Seyè a te fè. Toupatou sou latè yo pral tounen vin jwenn li. Moun tout peyi yo va adore li. Se Seyè a ki wa, se li ki domine sou tout nasyon. Nou wè David k ap prepare temwanyaj li, men an menm tan tou David ap pwofetize paske li di se pou tout tan pral gen manje, l ap di se pou tout tan e moun yo va chèche Bondye, yo va fè lwanj pou y ap viv ak kè poze pou tout tan. Sa se pa lavi isiba, sa se lavi anwo. Li di tout nasyon va sonje sa se Seyè a te fè. Epi di toupatou sou latè yo pral tounen vin jwenn li. Moun tout peyi yo va adore li. Se Seyè a ki wa, se li ki domine sou tout nasyon. Tout gran nèg sou latè va bese tèt devan li, yo tout ki la pou mouri, yo tout ki la pou al anba tè, yo pral adore li. Jenerasyon k ap vini an va sèvi li, pou moun va rakonte istwa Seyè a bay pitit yo. Pitit yo menm lè y a fè pitit, y a fè konnen jan Seyè a te delivre yo ansanm ak tout sa li te fè pou yo. David prepare temwanyaj li. E non sèlman David prepare temwanyaj li, David ap montre kòman ke le Seigneur va delivre pèp la, kòman le Seigneur va fè tout moun konnen sou latè se li menm ki Bondye. E David ap fè konnen ke kòman ke temwanyaj la dwe pase de pitit an pitit. Lè ou fin, Bondye fin delivre ou, ebyen ou di pitit ou men sa Bondye te fè, e pitit ou va rakonte l a pitit li, e pitit li va rakonte l a pitit pitit li, epi pou temwanyaj la ka toujou rete. Mes chers amis, mwen konprann ke David ap eksplike konfyans li nan Bondye tou, pandan ke l ap eksplike nan li kòmanse sòm nan pou li montre kòman ke li nan yon sitiyasyon difisil, li sanble ke Bondye pa vin reponn li, men pandan ke li sanble ke Bondye pa vin reponn li, David toujou sonje se Bondye ki Bondye, se li ki anwo nan syèl la. David ap fè lwanj Bondye menm nan mitan sitiyasyon difisil la. Mes chers amis, nan sitiyasyon difisil la, tankou jan m t ap di fwa dènyè la, nou pa sipoze depoze zam lwanj nou, paske se yon zam pwisan. Pandan ke ou nan sitiyasyon difisil la, w ap bay le Seigneur lwanj, w ap wè fòs kòmanse rantre. Pandan ke w ap bay le Seigneur lwanj, w ap wè ke ou kòmanse genyen fòs pou fè wout la, w ap wè ou kòmanse ankouraje, w ap wè ke tout vye lide yo kòmanse ale, paske w ap loure le Seigneur, e plis w ap loure le Seigneur, se konsa anviwònman an kòmanse chanje, ou kòmanse santi prezans Bondye nan lavi w. Se sa k fè li enteresan nan moman difisil yo, se pou nou toujou ap bay le Seigneur adorasyon. David ap fè plizyè bagay alafwa pandan ke David ap di Seyè, men m sonje, men sa w te fè pou paran m yo, men sa m sonje ke nan twou ke yo te ye, nan sitiyasyon difisil, yo te mete konfyans yo nan ou, yo pa t janm regrèt. Epi li eksplike, li di ke men kote m ye la, wi, men kijan moun yo soti pou yo manje m, yo soti pou yo devore m, se tankou lyon ke yo ye. Mes chers amis, petèt maten ou nan yon sitiyasyon, se tankou se lyon, yo tout ouvè bouch yo, soti pou yo vale w a moman di, ou pa konn sa pou fè maten an, à l'instar de David, ann nou konfye nou nan Bondye, ann nou rale zam lwanj nou, zam adorasyon nou pou nou chèche Bondye, paske li p ap kite w konsa. E nan menm moman sitiyasyon difisil la, nou wè David ap prepare temwanyaj li. A, sa se bagay moun ki gen konfyans nan Bondye, wi. Menm si repons lan poko vini, men mwen ka kwè mwen ka kwè nan Bondye sa k ap vin delivre. Menm si repons lan poko vini, mwen ka wè repons lan de lwen k ap vini. Sa se yon lafwa. E David wè repons lan k ap vini. E David ap di konsa ke kòman Bondye pral delivre l, kòman Bondye va fè pèp la kontan. Epi li di se pou yo pase temwayaj la de pitit an pitit pou tout moun konnen ki sa Bondye fè. Mes chers amis, maten an, à l'instar de David, ebyen, kòmanse pa prepare temwayaj la, pa sèlman ap gade sitiyasyon an epi w kòmanse pè, epi w kòmanse, lafwa w kòmanse desann, men pandan w nan sitiyasyon an, w ap bay le Seigneur louwanj e w ap prepare temwayaj ou, ebyen, w ap wè ke kòman ke lafwa w, kòman ke w ap pran fòs. Se sa k fè li enteresan nan mitan sitiyasyon difisil yo pou nou bay le Seigneur louwanj. Mwen renmen di, nan sitiyasyon difisil yo, pa kite ke ou pran presyon, men chèche moun k ap la, k ap chache Bondye. Fè de twa gwoup, pran de twa zanmi ki konn lapriyè, gade moun ki sou Bondye, anviwònman ou pandan ou nan sitiyasyon difisil, pale ak moun ki genyen lafwa, ak moun k ap chèche Bondye ki pou ede w grandi, tankou jan pastè mwen konn renmen di, pa vin gade pwoblèm nan non, men rakonte pwoblèm nan ki kalite Bondye ke w genyen, pandan ke w ap rakonte, pa gade pwoblèm nan, pandan w ap gade pwoblèm nan, w wè pwoblèm nan gwo, paske se pwoblèm nan w ap gade, men gade Bondye w la ki gran, ki ka rezoud pwoblèm sa ke w genyen an nan sitiyasyon difisil ou ye a. Vin rakonte le Seigneur à l'instar de David k ap fè louwanj Bondye nan mitan sitiyasyon difisil la. Enben, pandan ke w ap fè louwanj pou Bondye, enben, kòmanse pa kontanple temwayaj ou k ap vin de lwen. Menm si w poko wè l, men w ap gade, w ap di, men sa m ap fè lè Bondye fin delivre m. Men aksyon de gras la, men louwanj ke m pral bay. David di konsa ke m a di sa nan mitan gran rasanble, nan mitan moun ki kwè nan ou yo. David ap eksplike la, kite temwayaj la de pitit an pitit pou tout moun konnen men kisa Bondye te fè. Mes chers amis, m pa konn nan ki sitiyasyon ke w ye maten an, men ou konnen le Seigneur konnen sitiyasyon. Menm si l pran tan pou l vini, enben l ap vini, l ap reponn ou. Petèt lè w gade som sa, ou wè se lavi w. Paske David ap eksplike nou yon sitiyasyon ki vrèman di, l ap eksplike kòman pèsekisyon an twòp pou li, kòman moun yo ki soti pou manje l yo tankou lyon. A, gen de pwoblèm ke w genyen, pwoblèm nan sanble tankou l ap devore w, li pran tout chèk sou kò w. Gen moun, se yon pwoblèm ke l gen, epi wè pwoblèm nan fini avè l, pwoblèm nan pran apeti l, pwoblèm nan pran manje l, pwoblèm nan pran dòmi l, pwoblèm nan pran kè kontan l, pwoblèm nan pran tout li menm. Lè w gade, wè tout figi l rale. David ap eksplike yon sitiyasyon konsa. Men nan sitiyasyon ke w ye a, se pou w konnen ke pou w fè lwanj Bondye, se pou w konnen Bondye p ap kite w konsa, li ap vin pote w sekou. Tankou salmis David la, li fè konfyans ke Bondye ap ba li repons, li fè konfyans ke Bondye ap delivre l nan sitiyasyon kote ke li ye a. Mes chers amis, an nou konte sou Bondye, an nou lapriyè. Seyè Bondye nou ki pi wo nan syèl la, nou rann aksyon de gras a non w, nou glorifye w, nou selebre w, nou salmodye w, nou di w mèsi pou pawòl ou maten an. N ap gade yon David nan moman difisil li a, li pa kite zam lwanj li atè, l ap fè lwanj pou ou, l ap eksplike w kòman sitiyasyon an di, men li sonje se ou ki te toujou mete l deyò maten an, Seyè. Men nou pote lavi nou avèk plent nou yo, avèk rekèt nou yo, avèk sitiyasyon difisil nou yo, Seyè. Gen anpil moun k ap tande ki nan yon pwoblèm, nan yon fènwa ki twòp pou yo, yo pa gen apeti, yo pa kab manje, yo pa kab dòmi, paske pwoblèm nan soti pou fin avèk yo, fè tèt yo prèske pati. Men ou se Bondye ki konn rezoud pwoblèm. Dèfwa, Seyè, Ou dakò nou pase nan wout sa yo, se e karaktè nou w ap fòme, ou vle nou gen pwòp temwanyaj pa nou. Maten an, Seyè, nou mande w, tanpri, chak moun ki nan yon sitiyasyon difisil, ki dekouraje, ou va ba yo fòs ak kouraj pou yo reprann yo. Maten an, Seyè, mwen mande w, tanpri, devèse prezans ou, devèse onksyon, devèse lespri ou e pote, Seyè, e gerizon bay sa yo ki malad, e pote, e, Seyè Dye, e repons avèk sa yo k ap tann, yon repons, Seyè, e an retou, yo va glorifye w nan gran asanble, menm jan salmis David di, m ap fè sa mwen te pwomèt fè a, e m ap pase temwanyaj la bay pitit an pitit. Seyè, maten an, nou konte sou chak moun k ap tande e voice sa, Seyè, ou va beni, ou va devèse gras ou nan lavi yo. Nou priye w, Seyè, pa nan non pa nou, paske nou gen merit, men nou mande w tout gras sa w ak padon pou peche nou yo, o non de Jezi, k ap reye o syèkle dè syèkle. Amèn. Bondye beni w. Pase yon bòn joune dan le Senyè.